Orijin mwen se ayisyen m ye, 100 pou 100, pa gen mank ladan l. M vle eklèsi sa paske aprè 15 an nan Chili, diran 2 okazyon, gouvènman chilyen an envite m, li fè m òf nasyonalizasyon an. Paske m pa konnen, m ap pwofite di pèp la sa, nan karyè mizikal mwen, diran 5 an, m se te atis ki pli popilè nan Chili. Tout evènman, tout gwo evènman ki fèt nan Chili, Guy-Vens Laguerre te toujou envite. M ap pale w de koz ki te fè gouvènman chilyen pran m pou yon pèsonn ki enpòtan, ki enfliyanse nan sosyete a, e ofri m nasyonalizasyon. Premye moun ki te ofri m nan, se te gouvènman Michelle Bachelet a. E m pa t aksepte l, se pa paske pou ògèy, pou bagay, m pa t wè, li pa t nesesè, m pa t. Dezyèm gouvènman ki fè m li an, se te gouvènman Sebastián Piñera, nan premye manda misye a. Epi, lè yo fè m li an, bon, yo fè m konnen ke m pa bezwen refize l, ke l ap bon pou mwen. Yo te montre m plizyè bagay, paske m te vin bezwen fè biznis nan peyi a, m te vin bezwen fè anpil bagay. Epi san pli, m te vin viv yon bagay Ayiti tou, ke aprè sa m ap kominike nou l. M te vin aksepte l. M gen 2 paspò. M gen 2 paspò. M gen paspò ayisyen, m gen paspò chilyen. Non, men la, e osito ke w ap pale de nasyonalizasyon, ou gen sa yo rele on rejè de premyè nasyonalite ke w te gen an. Sa vle di, klèman la, ou kapab konfime nou ke aktyèlman ou gen nasyonalite chilyèn. Aktyèlman, wi, byen si, sa fè 10 an de sela. Ok. Sa fè 10 an de sela. Egzakteman. Ok. Sa pase, sa fè 2 zan de sela, e 2018. Egzakteman. 2018, e m te gen yon klèb nan Beyavista. M te genyen yon rotisri ke kote m te fè gato, pen, yon patisri. Yon patisri. Ok. Epi m te genyen klèb la. M te genyen Givens Club, Givens Discothèque. M te gen yon administratè ki te travay avè m, sa fè lontan. M te gen yon premye klèb Kisko. M te gen yon administratè ki te travay avè m diran 5 an lòtbò a. E avan sa, li te travay avè m lè m te nan Reggaeton Boys. Ok. Epi, aprè misye fin travay avè m Kisko, misye vin al viv Ikike. L ap fè viv, li monte biznis pa l, l ap bay, l ap pwogrese. Kòmsadwa. Lè m te genyen 2 zan de klèb la nan Beyavista, misye vin tounen Santiago, epi li tcheke m. Li tcheke mwen, epi nou vin ap fonksyone ansanm. M tounen nan mizik la, m fè yon albòm pou kò m. Epi misye ap travay nan albòm nan avè m. Men misye te toujou tan m di w, moun de konfyans mwen, bon zanmi m. Epi misye vin ap fonksyone nan klèb la avè m. M vin al vwayaje epi m kite misye pou l ap jere klèb la avèk frè m nan. Men m te fè misye anpil konfyans, fò m di w sa, paske se yon nèg m travay avè l prèske 15 an. Ok. Ok, m ap pale w depi Reggaeton Boys jiskaske m vin gen klèb mwen. Sa se bagay m ap vin aprann aprè, m pral di w sa. Paske, byen si, fò m fè envestigasyon m tou, paske si yon bagay fèt konsa, li pa fèt pa aza. M aprann misye nan, misye te vin gen pwoblèm lè l te Ikike. Ok, misye te vin gen pwoblèm ekonomik, misye separe avèk madanm ni. Epi pandan misye Chili, pandan misye Santiago, e misye ap administre klèb mwen an, misye vin aprann de seri de mouvman, pa mouvman klèb mwen, mouvman administratif biznis mwen an. Non, lè w pale de mouvman, ki sòt de mouvman? E mouvman administratif, wi, lè, alò, jesyon administratif, ok, jesyon administratif, e mouvman, e lè m fè depoze sou kont mwen, ki kote m gen kont. Sa vle di se yon moun ki okouran de tout afè administratif yo. Egzakteman. Men ki pa gen aksè a kont ou, ou li te gen aksè avèk kont ou tou? Non. Li pa t kab rantre pou l pran anyen sou kont mwen, non. Ok. Epi, avèk le tan, e, misye gen lè vin gen pwoblèm avèk de seri de moun Ikike, de seri de Pewouvyen, e de Kolonbyen, e de konpatriyòt chilyen misye tou. Men misye pa t janm rakonte m bagay sa yo. Misye toujou nèg la. Men diran 2 ou 3 fwa, gen moun k al mande pou misye nan klèb la. Non, non, misye pa travay avè l, misye konn vin la, men. Ah, misye di klèb sa e klèb li li ye. M di misye non, monchè, klèb mwen li ye. Non, wi, sa n te konnen, men misye di non, kounye a e sosyo li ye, bagay. M di non, misye, m pa sosyo. Ah, ok. Sa rete konsa. Avril 2018, misye vin kòmanse tcheke m nan vant dotomobil m te genyen Providencia. Misye di, ah, ede m ba, m konn moun m ap k ap vann machin bagay sa yo, ban m machin ya on pri, epi men m ap vann yo bagay sa yo. Pa gen pwoblèm. Misye kòmanse ap fonksyone lòt bò a. Apre sa, misye vin kite Santiago l ale ankò. Men misye toujou konn ap rele n, bagay sa yo. 31 me 2018. Misye rele mwen, m nan sant lan. M desann nan sant lan, nou rankontre, nou kafe, bagay sa. Misye di, yo men, e, ou toujou ak klèb la, bagay sa? M di, yeah, m toujou ak klèb la, tout bagay fonksyone. Ah, m tande ou t ap vann klèb la, bagay sa. Non, monchè, ah, m te gon moun ki te vle achte klèb la. Non, non, klèb m t ap vann nan, e te klèb ki Baquedano a. M vann li deja. Oh, m te gon moun men k ap achte klèb la, kach nan men w, bagay sa yo. M di, misye, non, m gentan vann li, bagay, m gen pwojè, se yon lòt klèb m pral mete men. Men Givens Club, sa w ap fè avè l? M di, misye, non, Givens Club, sa pa touche menm, sa pa touche. Se yon lòt klèb m bezwen mete pou yon lòt stil, bagay sa yo. Misye di, ah, m te gentan di moun yo men pou yo vini, bagay sa yo, n ap rankontre pou n te wè acha klèb la, bagay sa yo, moun sa yo gen kòb men, bagay sa yo. M di, non, men m p ap vann klèb la ankò, men klèb la. Woo, kèt. Ebyen, m pral oblije pale a nèg yo, paske nèg yo vwayaje de lwen vin la, men. Ebyen, pale avè yo, men. Sa vè 10 è di maten. Epi m ale, m ap regle afè m nan sant lan. Paske ti neve m yo nan sant lan, m toujou nan sant lan. Zòn 2 zè edmi, misye rele m. Kè men nèg yo men, yo di fòk yo bezwen klèb, pa gen lòt klèb ou ka fè m jwenn bagay sa yo pou n achte bagay. Si a ban m pale a de seri de moun pou men m pa konnen paske klèb trè gen anpil moun k ap tcheke klèb nan moman la. Si yo gen kòb la kach bagay. Men, jis avan ke m entèwonp ou, e di nou non, ou pa t janm poze misye de kesyon pou ki rezon li enterese ak klèb la konsa? An plis ke li gentan, a ce qu'il paraît, li negosye a moun yo. Exactement. Sou klèb la, sa ke ou menm ou pa t konnen. Non, mwen m pa konn bagay konsa, paske m te gen yon lòt klèb, Baquedano. Exactement. Klèb sa m te gentan mete l an vant. Sa m ap pale w depi fen mas apre anivèsè m, m te gentan mete klèb sa an vant. Men klèb la, m annik mete l an vant, imedyatman, yn semèn apre, Ou vann li. M gentan vann li. Paske se yon bon pwen li te ye pou. Men misye pa t la, misye pa t konn bagay konsa. Misye, lè l rive sou mwen, li di m si m ap vann. M di non, klèb la vann deja. E vre m te gentan mete yon klèb an vant. Mete klèb Baquedano a. Sa fin pase, blòk 2 zè edmi misye rele mwen. Misye di m, gè, nou pa ka fè n jwe nan yon lòt klèb a sa. M di, ban m pale a se mwen, men l difisil, men m p ap ba w manti men. Misye di m, e, Givens men, e, ou ka chanje yon chèk pou mwen men? Misye, non baz. Se tann m ap tann lè sa de tout fason lè sa ap rive sou mwen la menn paske m gen pou m peye machandiz bagay sa yo menn. M poko ka prete w kòb menn. Misye di, kèt, men chanje yon chèk ijan la bagay sa yo. M di, a m pa konnen menn. Misye di, patnè e gon bagay yo rele nan Chili. E, kijan m te ka di l? Se kote ou bay yon chèk epi yo ba w kòb la enterè. Ok. Ok. Misye di ou pa ka pale. Prestamista, non? Yeah. Men li Chili, li diferan, yon bagay legal li ye pandan se tan. Li rele factory. Ok. Ok. E, misye di, ou pa ka tcheke yon factory mwen menm. Bon, factory menm m pa konnen m pa gen empresa bagay so m pa. Si w te ka backup mwen la. M di, Eskize wi Guy-Vens. Alò, sa pa t pase nan tèt ou pou w te mande l konbyen kòb chèk sa ye, e petèt si se yon afè 1 200 000 pesos. On ti kal kòb. 1 200 000 pesos. E sa l te di w? 1 200 000 pesos. M bezwen chanje yon chèk, 1 200 000. Ok. M te prete li pou 2 semèn. N ap vanse. 1 200 000 pesos. Epi, m di misye, a men, y ap kou enterè, men e se moun chèk la, ou konnen, kòm moun nan bagay sa, moun nan gen biznis bagay. Non, moun nan pa gen biznismen bagay, se chèk la, chanje l mwen menm mwen mete l. Misye di, yo ka chanje, misye di, ou gen menm, ou gen menm, ou gen menm kont an bank yo menm bagay. M di wi, tout bagay toujou nòmal. Ah, ya, ok. Sa fini m ale, m al manje. Apre, men sa m pa janm ba sa enpòtans, paske se pou yon konvèsasyon, se premye fwa n ap genyen l, bagay de kòb. Zòn 4 è edmi, sa rive m, Men avan tou ban m eklèsi yon bagay. Jou 31 me sa a, depi nan maten, m gen difikilte pou m rantre sou kont an bank mwen. Diran 3 fwa, lè m rantre sou kont an bank mwen, paske chak maten m toujou revize kont an bank mwen, paske gen chèk k ap rantre bay pou m wè chèk yo kouvri m. E kòd mwen pa fonksyone. Ok. M rele bank lan, m mande sa ki, si gen pwoblèm ak paj la, yo di m non, e y ap voye yon mail pou mwen pou m reinisye kòd la. Diran 3 fwa. E se bagay sa yo tou ki pral sèvi m aprè nan jistis a gras Granmèt la. E zòn 4 è, mil, gon yon mesaj ki rantre, yon depozit fèt sou kont lan. 1817 milyon peso. Se 1817 milyon peso. Ok. Ki a lepòk ekivo a 3 milyon dola. Alò, tout enfòmasyon ki ta fè kwè ke se te 300 milyon e 300 mil milyon, bagay konsa, ou demanti l. Paske nou t ap gade gen yon videyo sou entènèt lan ki ta bay plis ke 300 mil milyon, yon bagay de ce genre. Non, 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 non. Se 1817. 1817 milyon. Ok. N ap avanse. Epi, de kou lè m wè bagay la, m rele Les, frè m nan, m di, yo, ou t al nan bank lan, pa? Li di, non, m poko, m gen m fè depozit la pou m poko ale, non. Epi m rele bank la, m di, genlè gen kèk erè ki fèt la, paske gon mouvman ki fèt sou kont lan la, yon depozit de 1817 milyon. Yo di, a, e pa pou li. M di, non, m pa gen moun ki depozite kantite kòb sa non sou kont mwen. Men sa pa vini w a lide pou panse avèk zanmi sa ke nou t ap pale? Non, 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 jamè. Jamè. Pa rapò a montan ke li t ap pale w yo, paske ou wè sa te trè enferyè. Non, sa pa gen relasyon. Imajine w 1 milyon 200 mil peso a 1817 milyon peso, monchè. Se yon bagay ekstrèmman. Epi, la di an nou pral wè kisa genyen bagay sa, epi, ok. Fin koupe telefòn nan a bank lan. 3 minit. 500 milyon, yon lòt mouvman fèt 500 milyon peso ankò. 500 milyon. Mwen la m di, ey, men mouvman ap fèt sou kont an bank lan bagay sa. Yo di se pa ou menm k ap fè, m di non. M di men m ap pale avè w la. Li di ou pa gen lòt moun ki, non pa gen lòt moun ki administre kont mwen. Li di, m di, eben, ou wè sa k ap fèt? M di, bloke kont lan pou wè kisa k ap fèt ba. Li di, ok, ou ban n otorizasyon pou n bloke. Wi, byen si, bloke kont lan imedyatman pou wè kisa k ap pase. Pandan m ap pale avèk bank lan, m an liy, m ap pale avèk bank lan, on lòt tranzaksyon fèt, 400 milyon peso. Ankò. M di, ey, men tranzaksyon kon se fèt. Li gade, li di wi, li di e pa, m di non, m di men m ap pale avè w, m ap di w bloke. Li di wi, men m ap, ban m voye kòd pou, kòd otorizasyon bloke. Pandan l ap voye kòb, yon lòt tranzaksyon 200 milyon peso ankò. Sa vle di de 1817 peso ki gentan rantre. Plis yon 500 milyon? Non, 500 milyon peso yo retire. Ok. Ah, yo retire nan 1817 peso rantre, kote l rantre a, 2 minit, yo retire 500 milyon, 200 milyon. D'un kou gen yon afè de 1100 milyon yo gentan retire. Alò, e m ap kite w kontinye, Givens, men gen yon bagay m pa fin klè la. E ou pale de li k ap depoze kòb sou kont ou, men moun nan pa ka retire. Èske li posib, èske li posib, si sa, si l posib w ap fè n konnen, e si l pa posib tou, w a eksplike nou. Èske l posib si yon moun ka depoze kòb sou kont ou e an menm tan l retire l? Paske ou t ap pale talè, ou di misye kapab depoze kòb sou kont ou, men li pa t gen dwa, li pa t gen dwa retire. Se la. Kòman fè yo fin depoze l, aprè yo retire? Ebyen se la, e la, e la bagay la prale. Egzakteman. Devlope a. Ok. D'un kou, premye bagay la se ke nan yon kont an bank ou pa ka fè tranzaksyon de kantite dajan sa yo san otorizasyon bank la. Menm lè se mwen menm, pou m ta rantre sou kont an bank mwen, pou m fè yon tranzaksyon de plis de 10 milyon peso, fò m gon otorizasyon de bank la. Bank la pèmèt mwen fè yon tranzaksyon jiska 5 milyon peso. De 5 milyon peso an plis, fò m mande bank la otorizasyon. Gen bank ke ou menm ou afilye avè l lan. Wi, petèt ke chak bank la gen, non, non, non. Oubyen se yon bagay jeneral? Jeneral. Si kounye an ou genyen yon kont e sa yo rele cuenta empresa. Ok. Pou fè tranzaksyon de plis de se ou dwe anrejistre, yo rele l, kijan, ou dwe rantre nan administrasyon kont lan, ou fè yon lis de empresa oubyen moun ou pral fè tranzaksyon ki siperyè a 10 000 dola. Ok. Yo menm y ap anrejistre li, y ap fè lis la, epi y ap voye yon otorizasyon ba ou. Ok. Pou fè plis de 10 000 dola. Nan tranzaksyon ki fèt nan kont an bank mwen yo, li pa ni 10 000 dola, ni 20 000 dola, ni 30 000 dola. M ap pale de tranzaksyon de 3 milyon 500 000 dola, de 800 000 dola, d'un kou. Ok. Se tranzaksyon ki enposib pou fèt. Men èske Givens an swa pa gen yon avoka? Èske sa pa t vini w a lide a lenstan menm ke pou w te rele avoka w epi pou w di l men sa, men remak ke w fè sou kont ou? Non. Nan ka sa, se pa senp avoka w rele. Ou rele bank lan, ou fè bank lan konnen men sa k ap fèt la. Non men bank lan li menm an swa li gentan di w ke èske se pa ou menm k ap fè yo. Yon fwa depi ou vin rive nan yon sitiya, ou vin rive nan yon dilèm, nan yon tèl dilèm, so m panse si w gen yon avoka, se sèl avoka li menm ki kapab ki konnen pwosesis legal yo. Alò byen petèt ke gen dwa gen yon seri de lwa ke ou menm ou pa konnen, li t ap ankò mye si ou te rele yon avoka. Non, non, m konn bagay. Sa w di la, li vini apre. Ok. Nan a lenstan menm, premye moun ou dwe fè remak la, ou dwe fè, kijan m ta di l egzakteman, pou akize l, se bank la. Ke w te fè. Tout apèl sa anrejistre. Ok. Fini sa fin pase, yo voye kòd otorizasyon bloke kont la ban mwen. Se la bagay la vin dwòl la. Èske w te konn tout demach sa yo avan oubyen se aprè w te konnen yo? Non, se depi w gen yon kont an bank, gen yon tranzaksyon ki fèt, ou pa otorize l, ou pa konn tranzaksyon, ou dwe akize bank lan pou fè konnen, a, gen tèl bagay ki fèt. Nenpòt bagay se. Sa k dwòl la, lè m fin bloke kont lan, yo retire 50 milyon peso ankò. Se la sijè a vin pi dwòl la ke sa vin pral pale nan tribinal la e lè sa a tout moun rete plòp. Sa nou toujou egzakteman nan 31 me. 31 me, tout sa pase 31 me 2018. Le premye, m prezante m nan bank lan a 8 è edmi di maten, la m al avèk avoka m. Avèk avoka m. Pandan m ap pale avè w la, lè m ap rakonte w sa, nan biwo pa m nan kote mwen menm mwen gen kont an bank lan, yo poko konn anyen. Ok. Apèl ou fè, ou fè l nan nan liy dirèk. Sèvis a la kliyantèl. Egzakteman. Nan sèvis a la kliyantèl. M prezante m a 8 è demi, moun yo poko konn anyen. Epi m di ajan bank lan, sa k pase yè la la, paske men tranzaksyon ki fèt. Li di, e te sou kont an bank ou? Gon bagay k ap pale la, nou pa konprann yon bon mail ki rive la non. M di wi, sou kont e mwen menm ki rele. M rele w yè, m rele Karina bagay. Li di non Karina an vakans. A enben ban m rele, ban m rele men moun nan la. Ajan an rele kounye an, direktè fwod, direktè jeneral bank lan di. Paske son, se pa yon bagay piti ki fèt la paske kòb yo pran, yo pran sou yon gran konpayi entènasyonal. Ok. Yo pran sou konpayi an 4500 milyon. Nan 4500 milyon an, gen 1817 kale sou kont mwen, epi gen 2000 epi kale nan yon lòt kont an bank, ki se te nan Banco Santander. Mwen menm m gen Banco Itaú. Ok. Lè nou rive kounye a, yo rele n, yo fè yon reyinyon avèk direktè fò. Yo mande m, e, èske gen lòt moun ki administre kont ou? Non, pa gen lòt moun. E ou pa janm rantre nan yon sibè nan kont ou? Non, m pa al nan sibè kafe, m pa rantre nan kont mwen. Nou ka revize, ou prete moun telefòn ou, ou prete. M di non. Nou ka pran telefòn ou? Ou gen òdinatè? Wi, byen si, m gen òdinatè. Ou ka ba nou òdinatè? Wi. Ou ka ba nou otorizasyon? M di wi. Ban adrès pou n al dèyè òdinatè. Adrès y al dèyè. Yo revize òdinatè m. Yo revize selilè m. Òdinatè yo ban mwen l aprè 13 jou. W ap pale de bank lan. Jiska dat se de demach k ap fèt de ou menm a bank lan. San ke polis, envestigasyon, kenn moun pa ko mete nan bagay sa. Epi yo di, trankil n ap fè envestigasyon, n ap wè bagay sa yo epi n ap ba w enfòmasyon. M di wi men kisa k ap pase avèk kont an bank la paske kont an bank la bloke la e m gen de pwovizè k ap voye chèk bay. Li di bon lè chèk yo rive bay sa yo, n ap fè w konnen epi n ap wè kijan. Sa vle di ou gen 13 jou kote ke ou pa okouran de sa k ap pase sou kont ou. Anyen, kont mwen bloke. Paske òdinatè w, ou fè nou konnen òdinatè w e telefòn ou nan men bank lan. Men telefòn nan yo ban mwen l nan menm jou a. Òdinatè m yo ban mwen l apre 13 jou. Men kont lan bloke. Men on kesyon, Given, jis avan ke ou kontinye. E sa yo se de pwosesis legal ke yo ye ou? Wi. Ok. Tout se pwosesis legal. Dakò. Ou dwe fè l. Epi, men, sa pou m di w la, nan Banco Itaú a, m gen 2 kont an bank. M gen kont an bank empresa a, epi m gen kont an bank pèsonèl. Pèsonèl. Ok. Yo bloke tou lè 2. Ni kont an bank pèsonèl mwen, ni kont an bank empresa. Lè m ap rele, diran 13 m ap rele e proveedor, tout m ap fè yo konnen ke gon bagay k ap fèt nan kont an bank mwen. Si yo gon chèk pou yo kouvri bagay, so fè m konnen mwen menm pou m ka pase yo kòb la bagay pou n fè echanj la paske yo p ap kab kouvri okenn kòb sou kont an bank mwen. Sa fin pase apre 5 jou yo di m ok Givens e ou pa jwenn anyen men se yon bagay ki pon e lè sa yo menm yo rakonte m ki sa k fèt reyèlman an. Non, lè w di aprè 5 jou. E non, avan nou pale de 13 jou epi ou di m aprè 5 jou. Non, non, non. 18 jen. Aprè 13 jou yo remèt mwen òdinatè m. Ok, ok. Men men m ap pale w de premye ke te m De premye me ou t ale an. Premye jen, premye jen, pa la fèt 31 me, premye jen m nan bank la. M bay telefòn mwen, m bay òdinatè m, ok. Diran tout jounen an yo revize telefòn mwen. Òdinatè ale nan depatman fwod, nan laboratwa pou yo fè tout sa yo gen pou fè avè l la. Aprè 5 jou, sa vle di le 5 me. 5 jen. 5 jen, padon. Yo rele m, nou reyini lè sa m ale nan biwo santral Banco Itaú. Ok. Avèk depatman e fwod, e jerans administratif e avoka bank lan. Pou yo Akonpanye de avoka w tou? Byen si. Ok. Pou yo rakonte n kounye an tout sa ki te pase yo. Kote kòb la sòti, de ki moun, pou ki moun kòb la te ye, nan ki bank yo pran l, ki jan l fèt. Epi yo poze m yon kesyon ki atire atansyon m. Yo di m, ou fèk achte yon nouvo empresa? M di non. M di m gen 2 biznis aktyèlman la, epi youn m te vann. Epi yo di m, ou pa fèk achte yon konpayi plastik? M di non. M di men gen yon kontra la, m achte yon konpayi plastik. Lè m prale. M di non. M di premyèman, sa pa lèt mwen. Dezyèmman, sa pa ka yon kontra, yon acha de yon konpayi. Sa pa gen okenn valè, yon fèy papye. Yon senp fèy papye. Men ki mansyone non, tout bagay. Wi. Non m mal ekri ladan l, adrès, tout bagay, sa pa, sa pa plis pou anyen. Sa ki enpòtan, li pa gen okenn valè paske siyati a se yon siyati kole, yo pa gen orijinalite kontra a, lèt moun ki ekri a, li pa, li pa, li pa lèt mwen, non li pa lèt mwen, li pa ekriti m. Dezyèmman, li pa legalize, li pa anyen. E dènye pwen ki enpòtan, yon konpayi mache pou 400 milyon peso. Epi lè m di, m di avoka a, m di misye, e tout bon sa w ap di non men, li di non se Banco Santander ki voye sa pou nou, li di ou fèk achte yon Banco Santander. Ki voye l ba Banco ki di m fèk achte yon konpayi. Epi m di ou se yon avoka, m ta vin mande w pou ouvri yon kont pou mwen la oubyen yon kredi, m pot kontra sa ba ou. Li di m non, li pa gen valè. M di enben poukisa? M di m pral montre w kijan kontra fèt. Epi m ouvè valiz mwen bay, m di wè, men ekriti premye konpayi m, men ekriti dezyèm konpayi m, men ekriti agency a, men se konsa yo fè l. Men èske sa pa t janm vin w a lide pou te konnen e de pwovnans lajan sa a? Se kiyès ki fè tout tranzaksyon sa yo sou kont ou? Non. Sa potko janm rive ke w poze kesyon nan tout demach ke w ap mennen yo? Non, jamè sa. Imajine w 1817 peso. Milyon. Imajine w 1817 milyon peso. Epi de seri de tranzaksyon 500 milyon, 400 milyon, 200 milyon. Sa yo rele l pon. Yo rele l puente. Exactement. Sa vle di. Yo pran kòb la, yon sòt de pasasyon. E pasaj la. Exactement. Epi m di, ah, ok, kounye a y ap eksplike m kijan sa fonksyone. Epi yo eksplike m, li di, men premye fwa, kantite kòb sa, fwod sa fèt. Jeneralman, yo konn fè fwod 100 milyon peso, jiska 350 milyon peso. Men jamè 4500 milyon peso. Se kòb yo pran sou konpayi sa, pou yo voye. Ke kòb la gentan pase sou anviwon 30 kont. Avan ke li pase sou pa w la? Non, non, non. Apre ke kont lan, kòb la rantre sou kont mwen an. Li pral pase sou 30 kont. Yo gentan, non, li gentan. Yo pran 500 milyon voye l sou yon kont. 200 milyon voye l sou yon lòt, 50 milyon voye l sou yon lòt, de 500 milyon sa l gentan fè 200 milyon nan lòt kont, 200 milyon nan lòt kont, 50 milyon, y ap divize. Gentan pase sou nenpòt 30 kont. Menm bank lan ankò li di m, a mèsi dèske w gentan rele, bay sa paske nou bloke tout kont sa yo kote kòb la pase a, ke kòb yo bloke, yo pa gentan pran kòb yo nan Vale Vista bagay sa yo. Avoka di ok kisa ki answit la bay sa yo di non e ou dwe fè yon deklarasyon pou fòmèl kote ke ou dwe siyen ke ou pa rekonèt kòb la ou pa rekonèt pwovenans kòb la ke kòb la pa pou ou e ke ou pat achte konpayi tou. Yo di nou polis envestigasyon pral kominike avè nou pou yo pran yon deklarasyon pou nou. M di ok pa gen pwoblèm. Yo di non demen demen si polis envestigasyon. 5 jen. A dat m ap pale avè w la. 5 jen 2018, jiska dat m ap pale avè w la, jamè m resevwa yon apèl de PDI, jamè m resevwa yon kourye PDI, jamè ryen de okenn polis an Chili. Chans pou mwen, m te m t al an vakans an desanm, m vin chanje vakans mwen, poutèt twòp fredi k t ap gen, m di m pral an vakans pito, an mas m ap tou pase fèt mwen. M rete Chili, m pa al okenn kote, m rete m ap travay nòmal. 5 oktòb, Nenpòt 20 polisye rive lakay mwen, kagoul, kraze pòt kay mwen, kraze tout bagay, mande m. Zòn dizè edmi pral onzè. Du soir. Yo rele m. Ki ok, m wè yon bann machin polisye lakay ou, ayepòt lakay ou. Premyèman, yo di m genlè gon vòl ki fèt lakay mwen. M di, men enposib menn. Kote m rete a. Men apèl sa ou resevwa l de moun lakay ou? Wi, non, de vwazen. Ok. Anpil moun bay son, bay zam nan men, bay. Lè patnè m nan di m sa, m di ok. M te nan klèb la. Jou swa sa, m ta pral gon evento nan teyat Téléthon nan. Ou pa t lakay ou jou sa? Non, m pa t lakay mwen. Ok. M te nan klèb la. M ap fè lè paske m ta pral gon evento nan teyat Téléthon nan. Jou swa sa, m ta pral chante avèk yon gwoup. Yon gwoup venezuelyen nan teyat Téléthon nan. Epi m pran machin mwen, m kouri ale lakay la. Lè m rive, m wè nèg la. Epi lè yo wè m bay so, epi m wè nèg yo. Yo flap. Sa w ap pale de polis envestigasyon. Egzakteman. E lè m parèt la bay so, epi m di yo, yo, sa gen la bay so, sa gen la. Epi yo, non, se PDU a. Epi lè m gade m wè, te gon ti zanmi Ti Givens, piti gason m nan. M wè misye chita bay, de nèg kanpe bò kote l bay. M di yo, sa k pase la? Misye non, si yo pa, misye pral kanpe, yo di misye, e chita. M di, e, sa k genyen bay so? Misye di m, ki moun ou ye? M di, mwen Givens se mèt kay la m ye bay. Givens, ou gen lòd darestasyon bay ou pa kapab. M di ki sa w ap pale la? M di e kay mwen ye menm. Ti misye e kay mwen ye menm. Ki lòd darestasyon? M di talè, ki moun ki an chaj la? Yo di non pa kapab. M di ki moun ki an chaj la? Kote manda? M di misye mete m deyò nan kay mwen, mete m deyò, lè m ap mete m deyò nan rale zam. Yo pi kon bouch. M di, an nou pral tire m lakay mwen? Nou pral tire m lakay mwen, ebyen n ap tire m. Misye deyò bay. 3 misye rantre bay. M di ou menm ki an chaj la? Bonswa, se Givens bay. Misye ban m lanmen. Misye di nou ka pale an prive bay? M di wi. Epi nou pase nan sal a manje m bay sa. Misye di m gon lòd arestasyon kont ou bay sa pou estafa e asosyasyon ilisit. M di misye ki choz w ap pale la menm? Misye di m gon lòd tribinal. M di ban m wè lòd tribinal. Misye di men. Misye di apati de kounye a ou an arestasyon ou pa ka di anyen bay sa. M di misye ban m rele avoka m bay sa. Misye di non ou pa ka rele se nan biwo a pou rele. M di m pa ka rele nan, m di ou vin pran m lakay mwen w ap arete m baz. Fò m konnen le poukwa. Misye di non, m di li deja ou pa ka pale kounye a. Lè misye di m pa ka rele avoka m, m di misye non men dwa m pou m rele avoka m baz. Si w vin arete m, m gen dwa pou m rele avoka m. Epi lòt la di m, ann fè sa kout, kote kòb la menm? Misye ki kòb sa menm? Misye di kote kòb la sere ba. M di misye ki kòb sere sa menm? Misye di ann pale ba. Nèg biznis ou ye ba menn konnen ba, ann pale ba la menm. Misye di e sa k fè n pale, nou rive pou n pale an prive. La w ap pale de komisè yo. Wi. Misye di m di kote kòb la ye ba epi n ap fini sa kout. M di ki kòb sa? Misye di 1800 milyon peso. M di misye ou fou menn! Misye ap pale bagay ki fèt depi 6 mwa menn. M di bagay mwen k bank, mwen k rele bank lan kòb bloke menn. Bank lan pran tout kòb li menn. M di ki kòb sa m pa gen kòb. Misye di a monchè baz, ou konnen kòb la ou genyen l monchè menn. Yo di nèg ou k chèf la monchè. M di ki yo sa baz? Misye di Givens ou fè bagay la kout oubyen fè l long? Epi misye di, enben ok kòm ou pa vle fè l kout men n ap fè l long menn. Nou prale nan biwo a bagay sa ou arete. Misye di a pase n telefòn ou, e chanje soulye nan pye w bagay sa ou pa ka ale avèk soulye ki gen kòd, ou retire sentiwon w bagay. Epi m di misye ok m pral chanje, misye di non ou pa ka, li la pou chanje w a. Epi m pale avèk misye, li di li monte avèk yon ofisye, li desann avèk yon bouso pou mwen, jakèt san fil, san bagay, ok m chanje m, epi m monte machin mwen ale. Sa nou toujou nan 5 oktòb 2018. Lè n rive nan Borgogno, nan biwo PDI a, 2 zè di maten, fiskal nasyonal la rive. Li parèt, ansanm avèk fiskal CAM nan. Li di, kòman ye la? Byen gras a Dye, m ta renmen konnen sa k ap pase la. Misye di, bon, ou konn sa k ap pase la? M di, non, m pa konnen. Misye di, kot kòb la? M di, ki kòb? Misye di, a se yon gwo kòb ki fèt menm la. Di se ou gen kòb la. Yo di se mwen ki gen kòb la. Ki yo sa menm? Misye di gen 3 moun la, nou ap fè yon deklarasyon, w ap di w konnen moun sa yo, bagay sa yo, epi n ap rive yon akò ba. M di misye non monchè. M di pa gen akò m pral fè avè w monchè. Ki m pral di w moun m konnen m pa konnen an. E m di misye, ki moun k ap fè m pale avoka? Misye di nou ka fè l kout wi menn. Nou ka fè l kout. Ou vle al lakay ou? Misye byen si ke m vle al lakay mwen menn. Ann fè l kout baz. W ap annik fè yon deklarasyon bagay sa yo. W ap di w konn 3 moun sa yo menn. Ok. Ou te reyini tèl kote avè yo. M di bon fèk, ou fèk di m gen kòb la kounye a w ap fè, ou vle kounye a m fè yon deklarasyon pou m di m konn 3 moun. Epi moun ki gen kòb la. A kounye a, nèg yo gade yo di, E mwen pa fè deklarasyon? M di non. M di m bezwen pale avoka m. Misye di m, ou poko pale avoka w? M di non. Misye di m, fè misye pale avoka. Yo retire m nan sal la, yo monte nan yon lòt etaj avè m, yo ban m yon telefòn, yo di rele avoka w. M di m pa konn nimewo a de tèt, e nan selilè m gen. Misye di ki moun ki gen selilè a? Mwen di nan yo ouvri yon ti kèk yo. Misye di non ou pa ka, ban n kòd la epi nou menm. M di baz li pa gen kòd, se yon patwon l gen, se dwèt mwen pou m annik pase. Li di fò w fè l ou pa ka kenbe telefòn nan nan men w. Misye mete l devan m, m rele, li sonnen, li sonnen, li sonnen, yo pa pran. M di misye m ka eseye ankò, m di misye bon, gad lè a men prèske 3 zè di maten nèg la ap dòmi menn. Sa fèt vandredi swa, vandredi 5 oktòb. M pap janm bliye bagay sa a. Nou retounen ankò, epi m kite yon mesaj. Epi m di misye, misye di ok ou fè apèl la. M di non, fò m pale an mwen menm. M di m bezwen pale avèk fanmi m, men fè fanmi m konnen sa k ap fèt la, ban m rele pitit mwen menm. Epi lòt man nan di wi, fò n rele li gen dwa apèl la. Epi m rele m pale a Ti Evens, Ti Evens bon e pa al lakay la nan moman menm, rele manman w, rankontre a manman w, ale lakay la, paske yo kraze pòt lakay la, yo kraze anpil bagay lakay la la, y arete m. Misye di m yo bon kou pa pou byen ba. M di non, m anfòm chè. Zòn 4 è edmi, 5 è, fiskal la retounen. Li di enben Givens, dènye opòtinite w. Nou pale menn, tout lòt mesye yo di yo konnen w bagay sa yo menn. Sa k ap fèt menn? Yo di yo te rankine, yo te reyini avè w menn, ou konn tout mouvman bagay sa. M di baz, pa gen okenn deklarasyon m pral fè la. Men èske 3 mesye y ap pale yo, yo prezante w yo? Non. Tout tan m ap pale avè w la, m poukò m. E yo menm tou yo arete, 3 mesye sa yo? Si, si, se moun yo arete. Ok. Se aprè m ap vin aprann yo arete nenpòt. 15 moun, Premye moun, premye gwoup yo arete, 15 moun plis mwen menm 16. Aprè sa yo arete nenpòt on douzèn ou on kenzèn ankò. Ti mesye m p ap fè deklarasyon menn, m pa konn ba w ap pale m nan la. Misye di ok. E w ap rete la, demen si w ap pase nan tribinal pa. M di ok. M di avoka m ap avè m. Ou te kite mesaj, w ap wè si l rive. Rete nan sal la, yo chanje m, yo mete m nan on ti sal piti poukò m. Fè tout sware a, tout maten an, mete m chita. 10 è di maten, yo vin dèyè m nan sal la, yo desann mwen anba, fè foto m, fè met anpwent mwen. E sa k dwòl la, chak polisye k rive ba, o, sa w fè la ba? M di, mande kòlèg ou sa m ap fè la menn. Ki sa fè? Chè, on fwod ki fèt menn, yo di ki fè sa nan la. M la, m ap tande tout konvèsasyon. Ah, monchè, nèg la, ah, yo blo negro a menn, yo blo negro a baz. Di menm polisye ki ap vini yo, nèg sa, ah, yo blo negro a, monchè. Son konplo, yo. Epi, gen youn ki rive li di, ah, Givens pral rete nan, yo gon gwo, kòmsi yon bagay tankou yon prizon, wi, anba nan soubteren biwo polis la avèk gri bagay. Patnè a di, non, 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 Givens pa pral anndan la ba. Mete Givens chita la ba, trankil. Te gen plizyè moun pou tout ka, moun bagay pou vòl, zak, bagay. Tout moun yo pran nan wikenn nan, e la yo mete yo. Egzakteman. Epi patnè a di, non, non, Givens pa pral anndan sa. Mete Givens chita la nan. Epi bagay sa pral, fò l eklèsi non. Misye di, non, Givens pa pral anndan sa. Epi vrèman vre, yo mete m pou kò m. A 2 zè, yo pran m, yo di m, ok, nou prale, pral desann nan tribinal la, bagay sa, wi. Epi patnè a di, trankil menn, ou pral avèk on pil moun, ou pa bezwen pè, polisye ap avè w, pa gen anyen k ap pase w, bagay. M di m pa pè anyen non. 2 zè, yo fè on liy, nenpòt 20 moun, youn dèyè lòt bagay, epi chak moun nan on polisye bò kote yo. Se lè sa kounye a yo prezante, tout avoka yo kounye a pral gen aksè pou pale avèk kliyan yo. Kliyan yo. Ok. Misye rive, misye di m kòman w ye? M di m la, m la, men konn sa k ap fèt. Misye di depi 4 è di maten m la. Yo pa kite on grenn avoka la rantre. Misye di m, nan menm sware a, telefòn li kraze a apèn. Se menm PD ki gentan bay tout enfòmasyon, men arete Givens, men arete. Depi 3 zè di maten, devan biwo PDI a te gentan foul ak près. Alò se paske ou se yon vizaj piblik ou medyatik, donk. Imajine w, fè a se mwen menm ki parèt dènye moun nan fè a, e se mwen menm ki imaj fè a. Se aprè m ap vin aprann de fwod sibènetik nan Chili. Paske lè yon bagay, wè yon moun w aprann chak jou nan vi a. M vin kòmanse fè envestigasyon kounye a m ap rantre nan domèn nan. Fwod envestigasyon se yon bagay ki gen nenpòt 15 an l ap fèt nan Chili e l pa janm rive a anyen. Se premye ka fwod medyatik, fwod sibènetik ki medyatik konsa nan Chili. Pa rapò a ki moun? A sèvitè sa k chita la. Lè kounye a m anba a, bagay, tout avoka yo anliy konsa, y ap pale avèk chak moun yo, bagay sa yo. Epi misye di m, pe de tan m gen an m pran, yo pa vle bay, sa yo rele kapèt envestigasyon an, paske yo di se yon bagay ki top sekrè l ye. Misye di trankil, nou pral monte. Misye di se fòmalizasyon l ye. Yo pral fè w konnen kounye a legalman le poukwa y arete w la. Se premye fwa m pral nan tribinal wi, m pa konn bagay konsa. M nan tribinal, m devan jij, m pa konnen kijan sistèm nan ye, mwen m panse m te ka pale. Lè w nan tribinal fòmèl ou pa ka pale. Fiskal la rive kounye a, fiskal la ouvè liv li kounye a, l ap fòmalize kounye a. Yo mennen n, jou sa m dòmi nan sal nan penitansye a, nan yon selil. Yo mete nou tout ansanm nan yon selil. Yo pran 2 selil sèlman pou nou, yo mete nou. Nan demen maten, A 7 è y al dèyè n nan selil yo, yo chanje n, yo mete n kounye a nan sal datant. A 9 è yo fè n monte. M ap tande zak, m ap tande zak, m ap tande zak. M di, hey! Nan tèt mwen m di, kote m ye la menm? M ap tande non moun, m ap tande bagay, m ap tande, m di bon, ki koz ki fè m la mwen menm? Paske m ap pale m de bagay depi k ap fèt 2014, 2015, 2016, 2017. Fiskal kòmanse depi 2014 l ap bay zak ki t ap fèt, fwod, tout bagay sa yo. Lè l rive nan 2018, pale, pale, l rive nan fwod ki te fèt an janvye, fwod an mas, fwod. Lè sa l vin rive sou mwen. Ki lè l ye l blòk 9 è di swa. M vin konnen ka pa m nan. Reyèlman, le pou. Li di ke gen yon gwoup gany ki se pwofesyonèl yo ye, se yon òganizasyon trè, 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 trè fò li ye nan domèn fwod e vòl. M te gen kontak avèk nèg sa yo. Kòm mwen genyen kont, yon kont e konpayi ki gen anpil mouvman ladan li, ke m òganize m a nèg yo pou n fè yon fwod. Ke nou te rankontre nan yon restoran. Nan yon restoran e ki la, ki li ki se Piccola Italia, ke nou te rankontre, nou mete n dakò pou n te fè yon fwod. Men an pasan, ou te nan Pico Italia vrèman? M toujou al manje nan Piccola Italia. M toujou al manje nan sa ki la, ki Likouda, ki bò lakay mwen oubyen sa ki nan Providencia. Men dènye, m pral rantre la ou la. Ok. Pi li di wi, li te wè Givens reyini la avèk mesye yo bagay sa yo. E ke wi, misye konplis e misye se youn nan sèvo gwoup sa bagay. Aprè kam nan, yo vin avèk yon ti dam, epi misye fini. Misye fini zòn 9 è edmi, imajine li kòmanse nan samdi, Ok. li fini dimanch zòn 9 è edmi, fòmalizasyon an. Kounye a, nou menm pou nou pale kounye a. Misye di, ou konn mesye sa yo? Di m verite a ba. M di, non m pa konn youn nan moun zòn non men. Misye di, ok. Misye di gen 2 nèg la menn, se 2 pli gran hakè ki gen nan Chili. Misye di m, ou pa konn mesye yo? M di non. Misye di, ou pa janm gen okenn kontak, okenn relasyon? M di, baz, premye fwa m wè tout moun sa yo la, premye fwa m wè nan vi m. Misye di, ou si? M di, kòm m rele Givens, m pa ka nan ba w manti. Misye di, ou pa gen okenn enfòmasyon ban m? M di wi. M di, misye di, èske vre kòb sa rive? M di wi, byen si kòb sa rive sou kont an bank mwen. Misye di, ok, ok, kòb sa. M di misye, wi. Sonje, ou pa sonje lè n t ale an me ba? Misye di, an! M di, wi, men nan menm dosye sa wi men. Misye di, ah! Misye di, ah monchè, David ta di m sa, monchè. Alò, David lan se kiyès? David se avoka ki t al avè m le premye jen nan bank la. Sa vle di, w ap pale la de yon lòt avoka? Wi. Sa k vin rive, gon bagay, genyen penalis, genyen sivil, avoka yo. Avoka ki t al avè m. Menm jan gen, egzakteman, tribinal penal, tribinal sivil. Avoka ki t al avè m nan bay, lè l t akonpaye m nan bank lan, se te David, José David, se te avoka sivil. Paske m pa janm gen avoka penal mwen menm. Paske ou ya ou pa. M pa janm nan. Afè krim. Tout avoka m gen se bagay ki pou revize papye, dokiman legal, bagay, biznis, bagay. Sa avè li m t ale. Lè kounye an, e sa fè misye te fè m jès sa, lè kounye an, pou misye defann mwen, li pa ka defann mwen li menm dirèkteman, li pase kòlèg li a ke m konnen tou, paske nèg yo se nan menm boufè, Bifè davoka. Bifè davoka yo ye, m konn nèg yo se nan. Misye, m di misye, di David men silvouplè, li gen. Dosye yo? Li gen dosye a, sonje sa l te fè foto yo, epi papye m te pase l yo, 4 m te pase l de ajan bank mwen, ajan biwo kote m gen bank lan menm avèk ejekitif bank mwen an, rele yo, di yo pou l ba l kopi dokiman m te siyen nan bank lan. Epi pou l mande bank lan, jou sa a, lis apèl m te fè, konvèsasyon li grave, paske lè w rele nan sèvis datansyon, apèl la li grave. Mande kopi a, di yo ke tout jounen sa mwen m t ap pale a mwen menm, e mwen menm ki te bloke bank lan, se pa okenn moun, se mwen menm ankò ki te bloke l. Maten bonè, mesye ale nan bank lan, chozo la bank lan di non li pa ka ba yo l. Chans pou nou, sa m te fè foto l, e menm moman nou te enprime l, nou te gen yon kopi David te gen. David di m pral chache l, m pral chache l. Pi David chache l vrèman, li prezante kounye a, li pase kamera l, nou prezante l. Nan lendi, lè kounye a nou tounen, kounye a nou nan rès pati kounye a kote n ap defann nou kounye a, avoka pa n yo kounye a pral pale kounye a. Egzakteman, selon sa l genyen kòm enfòmasyon. Egzakteman. Avoka lòt mesye ap pale, pale, paske pa menm òd yo te prezante ka yo, e pa menm òd la defans la prale. Nan lendi aprè midi zòn 6 è, avoka m nan kounye a vin gen lapawòl. Avoka a kòmanse byen senp, li di, ki moun nan sal sa ki pa konnen Givens? Fiskal la reponn, li di, sa pa kesyon an, se pa sijè a. Ki moun nan sal sa ki pa konnen Givens? M pral prezante Givens. Li di, pèmèt mwen 5 minit sèlman, avoka, m pral rezime ki moun ki Givens, ki kliyan m nan. Pi li di, y akize l don fwod, de yon gwoup gang pwofesyonèl nan fwod bagay. Men nan tout sa m ap tande, nou nan fè plis de 2 jou y ap prezante enfòmasyon, yo pa prezante yon ka ki vrèman relasyone kliyan m nan avèk gwoup gang sa y ap pale a. Yo gen plis de 350 ekout dapèl, yo gen plis de 1000 konbyen fotografi, yo gen plis ke 2000 epèk kopi de konvèsasyon e WhatsApp e Facebook, moun ki la yo, Men yo pa janm montre youn ki relasyone kliyan m nan avèk goungay la. Si mesye rekonèt, fòk ta gen yon lyen, kijan ki yo fè pale? Ministè piblik la pa janm di kijan mesye sa yo konn kominike avèk Givens. M pa janm tande l. Sèlman yo di Givens reyini yn sware avan la e restoran Piccola Italia. Kliyan m nan pa janm di l pa t al nan Piccola Italia. L al nan Piccola Italia al manje. Wi, l te lòt bò a. Li te avèk 2 moun, li te avèk zanmi l Carlos, avèk yon ti dam e ki se yon ti dam de Vinyalma. Èske moun sa yo fè pati de menm ekip ke yo te arete a? 2 moun ke yo te al manje avè yo a? Aprè enfòmasyon an pral fèt. Ok. Kijan yon nèg apateni a yon gwoup de gang epi l pa janm pale avè yo pou òganize yon fwod osi gran? Nan tout konvèsasyon nèg sa yo m pa janm wè non Givens ladan l. E m pa janm wè youn ki se nimewo Givens oubyen ki se Facebook Givens ki se. Kijan? Anplis de sa li di jij la, m pral m vin avèk yon enfòmasyon la ki vini de bank lan, men la, ke nan tout sa ministè piblik la prezante la fiskal la, li pa janm di l. Wi gen yon kòb ki rantre sou kont an bank,